Salut tout moun, kòman nou ye? Pa bliye ou sou platfòm paw la, Depoze Show. Kote n toujou nan lari a, n ap chèche moun pou n poze kesyon. Jodi a n avè yon bèl blòdè la a, nou pral poze misye kèk ti kesyon. Avan n kòmanse, ban nou fè yon kèk ti konvèsasyon avè l. Bonswa frè m, kòman w ye? Nèg la n poze bèl bòs. Ok, nou avèk kiyès la? Ak ti Nana Boy. Nana Boy. Nana Boy, ou sou Depoze Show. N ap poze w 4 kesyon, depi w reponn yo, n ap met minit sou telefòn ou. Èske w prè? Ya. Ok. Si w ap fè yon labouyi bannann, antre pat tomat la avè magi a, kisa w ap met avan? Dezole pou sa, paske bagay sa yo pa mache ansanm nan bagay labouyi. On l'applaudit, s'il vous plaît. Dezole. Bravo, li genyen premye a. Ok. Yon avyon ki soti Ayiti li pral Meksik. Men li te gen 10 moun, 10 000 moun ladan l. Epi lè l rive, yo jwenn 10 001 moun. Sa k fè sa? Kòmanse tranble la a non, rete an plas. E ki liye man? 10 000, 10 001 moun. Pero, si yo konte operatè a dja, y ap 10 001 moun. Baba! E de chantè pale. Pero, sa li m pa konnen, m deja pèdi sa. Non, non, gade yon sezisman. M deja pèdi sa. Ok. Bon, li fè, ou fè fly wi frè m. Ou te gen premye a, ou fè fly pou dezyèm nan. Ya, m gentan pèdi sa, m pa konnen. Ok. Yon machin ap soti Jakmèl, li pral Pòtoprens. Li pran dezèdtan pou l rive Pòtoprens. E la, lè l ap retounen, li pran inèdtan 20 minit. Sa k fè sa? Misye pral kraze peyi a. Li pran dezèdtan pou y ale, lè y ap retounen, li pran inèdtan. Inèdtan 20 minit. Inèdtan 20 minit. M pa vin fè moun yo kouri la non. Pero, lè y prale a, obliga, y ap pran plis tan, paske fòk li chaje, fòk tout pasaje, fòk li chaje. Ou mal pati. E lè y ap retounen an, obliga, li pa ka rete nan estasyon an, nenpòt sa l jwenn nan, fòk li ale.